Arete yon jèn polisye, yon polisye, medam e mesye, ki rele Stetensky Deliard, 28èm pwomosyon, yo arete l paske li te touye, selon sa yo di, Jean Ketler No pandan mwa desanm nan. Peryòd 16, 17 desanm, eskize m, desanm, pandan peryòd 16, 17 desanm nan, misye touye lòt la. Gon videyo k ap sikile, men videyo a la sou ekran, ou kapab gade l. Videyo a montre kouman misye egzekite lòt polisye a. E selon enfòmasyon k genyen, misye ta avwe efektivman ke se li ki te fè krim nan, nan DCPJ. Yo arete misye finalman yè. Misye, nan moman n ap pale la, li an detansyon, li ap reponn kesyon. Lapolis Nasyonal Dayiti nan tout salte. Lè w tande Fantom 509, etsetera, nou pa wè Fantom 509 parèt nan rapò ankèt yo? Nou pa tande Fantom 509 te nan plan pou asasine Jovenel Moïse la? Lè w wè yon seri de nèg ki gen òganizasyon dwa moun t ap sipòte Fantom 509 anba anba, se pa t pou granmèsi. Donk, Lapolis Nasyonal Dayiti nan gang, Lapolis Nasyonal Dayiti nan vòlè, Lapolis Nasyonal Dayiti nan touye moun. Anfen, kisa n genyen krèt la nan polis la kòm valè? Je vous aime. M ale, n a pale yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Se isit la nan Dafou, premyè seksyon Bas Plèn nan komin Limonad, ke nou te rankontre Madam Françoise Pascal, ki selebre jodi mèkredi 5 janvye 2022 a, 127èm anivèsè nesans li. Kire pawas Limonad la, Reveran Pè Christian Saint Martin eksplike ke se yon fidèl nan legliz la ki te mete l okouran. Françoise Pascal se yon fidèl ki te rele m, ki di m konsa li bezwen m, paske fidèl la tou li malad, li di li bezwen m. Lè m rive kote l, epi li di m konsa, men kopi ak de nesans sa yo, se kopi ak de nesans yon granmoun ki sot fete 126 an e li pral fete 127 an le 5 janvye. Li ta renmen pou m kapab fè lamès lapriyè pou li. M di, o, sa enterese m. M mande l ki kote l rete. M t al wè li, m fè foto ansanm avè l. E li fèt nan ak de nesans lan ki pa two klè, men nou wè non l parèt byen klè, Françoise Pascal, li ne le 5 janvye 1895. Se kèk bon pwochen nan zòn lan ki okipe de Manmi Françoise, pami yo Madam Mirlène Alcindor e Jean Baptiste Léandre. Tout tan ke m pase isi, m toujou rekonèt li, m pa janm konnen se yon moun ki janm nan anyen avèk pèsonn, se yon moun ki moun a tout moun. Michou te rele nou, li fè nou konnen pou nou pran swen pou li, li toujou fè voye ti kòb ba li, voye ti kòb bay madanm nan pou. Kiyès ki Michou a? Michou yonn ki Ozetazini. Se kouzin li, kouzin li. Kouzin li. Se di se di ke se li ki reskonsab li. Pandan Michou pa la, se nou k pran swen li, se nou k ap okipe li. Sa li bezwen, lè li frape pòt kay la, li rele nou, sa li bezwen, li mande n. Maten menm nou toujou leve bonè. Manje k fèt maten an, nou pote manje pou li, oubyen kafe, yon chokola, whatever. Kounye a, nou la, n ap viv avè l. Michou a se kouzin, se kouzin grann ni. Grann, e grann Michou, Michou i gen yon kouzin ni ki Miami, Michou a se pitit kouzin nan. Kidonk kouzin nan te rele Itilia. E Limonad yo te rete. Alò yo, piske yo vin vwayaje, kounye a yo panse a li, y ap pran swen li. Kòman i manje? I manje menm san m manje. S on sèl manje m fè. Kòman l viv? I viv, mwen m poko te rete la, m te konn ap okipe yn sot Okap, men se pa te èd a fanmiyèy ki te ban m. Kounye i gen fanmiyèy, on nyès li ki lòt bò, ki vin reskonsab li, kounye a i voye i voye kòb pou yo okipe y. Manmi Françoise eksplike li te gen 3 timoun ki mouri. Nan tan demwazèl li, Manmi Françoise fè konnen li te konn òganize bal ki reyini anpil moun men tou kèk gwo zotobre nan zòn nan. M konn fè bal, m toujou fè bal. Lè w tande moun te, moun nan bouk yo vide, moun Lamòlè a vide, yo vin asiste. Bal yo m konn fè a. Wi. M fè tout kalite nat. M fè yo. Gen de lè ou tande m fè yo. Lè jou dimanch, lè dimanch, lè moun nan bouk tonbe, moun nan bouk, moun Katye Mòre, moun Lamòlè, depi se mwen, m konn pran, m konn fè l pran lisans avè wi pou fè plezi. Limonad m konn pran lisans la pou fè plezi. Gwo leta konn vini, vin vini nan plezi yo m fè a. Dimanch 9 janvye k ap vini an, pawas Sentàn ak Sen Jwachen ap selebre evedman sa a, selon eksplikasyon kire pawas lan, Pè Christian Saint Martin. Wi, nan pawas la, dimanch pwochen, nou deja mobilize. Nou pral fè gwo fèt pou li, paske gon tradisyon nan pawas la, tout moun ki t ap fete pandan semèn nan, jou dimanch lan, ou vini pou kapab selebre fèt sa nan lapriyè, yo lapriyè pou yo beni w. Donk, li menm, m pral chèche l dimanch maten bonè, e pou l chita nan plas donè, pou gon koral k ap fete ki deja entegre l nan pwogram nan. Pou yo kapab fè fèt ansanm avèk li, e aprè lamès la nou pral sable chanpay ansanm avèk li pou fete lè 127 an. Selebrasyon sa rive kèk jou aprè ke peyi Japon sot fete 2 janvye k sot pase a 119 vyèm anivèsè a Kan Kanako ke yo konsidere kòm dwayèn de limanite. Gérard Maxineau, Cap-Haïtien, pou Lavwadlamerik.